Mesye sa n ap gade la a, li di l pa gen chans ak zanmi ditou. Li deside monte yon plan pou li kapab omwen libere l anba yon zanmi, pami tout zanmi l yo gen youn ki plis nwizan. Li di l p ap tolere misye menm, fwa sa fòk li jwenn yon bout avèk misye. L achte pisin li, li vini lakay li, l mete l, li rachte glas pengwen l, li vide nan pisin nan. Epi li konekte yon PVC, se sa l ap di la. Epi l vide dlo. Tèmòs sa nou wè nan men l nan, se yon gwo bout glas li gen ladan l. Li di, fòk mwen retire bout glas la pou m kapab mete l nan pisin nan, paske fòk mwen byen pran misye nan plan. Se pa yon prank, se pa nan prank l ap pran misye, men se kite l ap fè misye kite malfezan. Paske li di chak lè misye vin lakay li, chak lè zanmi sa yo vin lakay li, fòk yo kraze yon bagay pou li kanmenm. Nou pral gade reyaksyon misye, kisa l ap fè. Wè l lage gwo bout glas sa nan dlo a, li di waw li frèt, m ap pran misye nan kou a kanmenm. Se misye anpeche m viv. Li mèt gen zanmi l ki vin lakay li, tankou mennaj li, se gade l gade l wè misye parèt, gentan kouche enstale l sou kabann li, di jodi a m ap pran misye. Li ranje pisin nan tankou yon kabann. Gade byen wi pou nou wè sa k ap fèt la. Li ranje l, li di m ap ranje l kou yon kabann, m ap mete tout bagay sou li pou m ka pran misye nan plan. Depi m pran misye nan plan, misye p ap janm vin kraze bagay lakay mwen ankò. Wè l mete zòrye, tout bagay. Li ranje yo byen, yon fason pou l kapab byen pran misye. Li di, ban m kouvri dra sa sou li. Li di, non, si m kouvri dra, misye ap konprann. Ban m lage l kòm yon kabann, kòmsi se sou li m te kouche, m fon ti leve, m sòti. Se misye pa bezwen, lè misye vini, li p ap menm rele m menm, l ap annik vin blayi kò l sou kabann nan, san benyen, san fè anyen. Men misye parèt, mezanmi. Se ti nèg, ti tonton sa k ap bay misye anpil pwoblèm lakay li nan youn nan zanmi misye yo. Misye gen anpil zanmi, men ti tonton sa li menm li jwenn dlo li bwè, manje a, li pa bezwen konnen sa k te mèt li, se rantre ou rantre ou wè l li manje l. Avèk ti tonton sa l genyen nan lis zanmi l yo, ou pa bezwen achte yon manje pou kite pou yon lòt zanmi, depi l parèt li manje l. Nou pral wè reyaksyon y ap fè misye kite. Lè w se yon zanmi, ou alèz avèk yon moun, ou al lakay li jan w vle, men pa mete nan tèt ou ke li pa gen san. Ou fè l sa w vle vrèman. Li mèt p ap di w anyen paske l tolere w. Men, fò w met nan tèt ou se tolere l tolere w, men sa w fè yo gen de bagay ou fè yo pa bon. Lè w gen yon zanmi, fò w kapab pwoteje zanmi w nan tou. Gade pou w wè nan kisa yo pral pran misye. Pase dabitid depi misye vin lakay misye te mèt a tout bagay epi l lage wè, li lage kò l sou kabann nan, li panse se yon kabann, misye tonbe nan glas mezanmi, waw! Gade pou nou wè kisa k pase misye. Misye kouri sòti nan glas la, toujou kenbe telefòn li nan men l, li pa lage l atè non. Epi misye di waw mwen mouri gade nan kisa zanmi m nan pran m mesye. Misye te ka touye m tou. Misye leve, li tonbe, l ap fè kout san, li di, an e sa w fè m entèl? E sa w fè m? An e sa w fè m? Poutèt m vin lakay ou.